Salut mezanmi, kòman nou ye? Jodi a la mwen vin avèk yon lòt bagay pou nou ki se agresyon seksyèl nan yon relasyon amourez. Anpil nan nou pral di kòman sa fè fèt. Ebyen, jodi a la mwen vin eksplike nou agresyon seksyèl nan yon, kisa agresyon seksyèl ye nan yon relasyon amourez. Ebyen, nou pral pran yon ti poz, men videyo sa li pap twò long, n ap fè l trè brèf, jis yon fason pou kapab pran tan pou li l. Epi, ou menm ki ta anvi pou yon lòt zanmi w konn sa, n ap di w pataje videyo a, epi ba bagay la. Epi, fon ti tann, m ap vin sou nou aprè ti poz la, zanmi m yo. Ret branche, nou deja konnen depi Lundi Enposib la, se bagay li bay ban nou, ebyen, ret tann zanmi m. Nou tounen selon jan n te di l la aprè ti poz lan. Mèsi a ou menm ki te rete tann poz lan fin pase pou w kapab koute sa m pral di a. Ebyen, kisa agresyon seksyèl la li menm li ye nan yon relasyon amourez? Agresyon seksyèl, an gran plan, agresyon seksyèl se yon atak ke ou fè sou yon moun san ke li pa t santi nan mezi pou li fè sa. Sa vle di ou atake l seksyèlman palan nan relasyon, nan yon relasyon. Ebyen, kisa relasyon an ye? Relasyon an, se de moun ki chwazi ansanm. Yo fè vi yo ansanm, yo pataje santiman yo. Ebyen, lè ke nan relasyon amourez lan, sa vle di gen yon akò. Ebyen, m pral di w yon bagay. Ki lè w kapab fè agresyon seksyèl sou moun ke w avè l la? Se lè ke moun ke w avè l la li menm, li pa an mezi pou fè yon bagay epi ou fòse l jiskaske ou arive, lè ke w vin twò fache, ou mete men sou li. Lè m di w mete men sou li, ou mete men sou li bruskeman. Sa vle di, li pa santi an mezi, ou mete men sou li epi li vin arive, li ka vin arive fache. Sa vle di, li menm p ap ba w manti, nan relasyon an, ou sèl k ap santi ou an mezi, ebyen li menm li p ap santi l an mezi. Ebyen depi w nan fòse yon moun fè sèks, ou nan fòse pwòp mennaj ou oubyen yon lòt moun fè sèks, ebyen lè ke w vin arive mete men sou li, li pa vin relasyon an, li pa vin nan relasyon amourez ankò non, ou hors de relasyon amourez la. Ou vin rele sa li menm, li fè pati de sa k rele kadejak. M kapab di agresyon an se li menm ki mennen kadejak la. Gen agresyon fizik, gen agresyon vèbal, gen agresyon. Gen lòt agresyon ankò, ebyen, jodi a m te pran sa k rele agresyon seksyèl. Ebyen, ou menm ki ta anvi pou pa ta fè sa k rele agresyon seksyèl sou pwòp moun ou avè l la, ebyen, sa ke ou dwe fè, ou dwe entèwoje moun nan. Sa vle di poze moun nan kesyon èske li santi nan may li. E pa kouri moute sou moun nan konsa. Se gen yon videyo ke m te pale sou li deja. M te di ke avan ou antre nan yon relasyon avèk yon moun ki se, lè m t ap pale sou pénis captivus, m t ap pale sou pénis captivus, ebyen m te di sa nan videyo a. Ebyen, depi moun nan li menm li pa aksepte fè yon bagay, ou pa sipoze fòse li. Gen moun ki konn di nan, moun nan se moun mwen li ye, m mèt fòse sa pa fè anyen. Ebyen zanmi m, menm ke se moun ou ye vre, li ka mennen w nan prizon zanmi m. Ebyen m ap di nou tout, ann pa fòse yon moun fè yon bagay ki pa bon. Depi w nan fòse, li vin pa mennaj, li vin pa relasyon ankò. Ou tande sa m di nou an? Ebyen, ki se agresyon an li menm an gran plan, m te kapab di nou, depi w nan fòse yon moun ke w avè l, ok, nan kad relasyon amourez la m ye toujou, depi w nan fòse yon moun ke w avè l, ebyen zanmi m, li vin depase bòn. M ap tou di w sa, ou menm ki genyen pwòp moun ou, ou menm k ap viv nan yon sosyete, piga w janm panse a fè agresyon sou pèsonn. Ebyen, jodi a m te pran tan m pou m di nou tout bagay sa yo. Ebyen, avan ke m prale tou, m ap di nou sa, ou menm ki abòne ansanm avèk mwen, e genyen de zanmi ki toujou anvi bezwen de konsèy, depi yo pa abòne avèk mwen, yo p ap jwenn bagay yo. Ebyen, ou menm ki deja abòne, tout videyo ke m lage yo w ap jwenn yo. Ebyen, fè yon zanmi w jwenn videyo sa, m panse ke l ap ka konprann kisa k rele agresyon seksyèl nan yon relasyon amourez. Piga nou janm met nan tèt nou nou pa ka fè kadejak sou yon moun ki n avè l. Kadejak pa sèlman lè ke yon moun pran yon moun bruskeman la e mete yon kote epi kouche l. Non. Kadejak la, li tout kote. Depi w nan agresyon, ou nan kadejak. Depi w nan agresyon seksyèl zanmi m, ou nan kadejak. Ebyen, ou menm, mwen menm, ann chanje mantalite sa yo, ann sispann fòse moun. Ann sispann bouskile moun. Ebyen, se te Lency Possible ki te la ansanm avèk nou. Rete branche pou yon. yon lòt moman ankò, m ap tounen.